pwoblèm, latristès ap dechire w, ou santi w pèdi espwa. Souye je w, frè mwen, depi w gen lavi, ou gen espwa. W ap jwenn delivrans. Lavi pa fini. Pa dezespere. Mwen menm, meyè, pou sa k ap pase nan peyi sa, mwen menm, m p ap ka rete nan peyi a menm, mwen menm. Paske, depi m tou piti, an ti tak tak, kwè. Pou m tande pawòl sa ap pale toujou. M pap ka sipòte bagay sa. M pati. M ap pati pou m al Sendomeng mwen menm. Sendomeng. Nèg bannann sa m tande. Oh, masisi egalize. Madivin egalize. M pap ka rete, fò m ale. An m pa yon taksi k ap pase la mesye. Sa k pase la? M ale paske. Oh tonton! Oh pitit mwen! Kote w prale la? Ah! Pitit mwen! La! Bagay la pase tèlman bon pou mwen menm pa t ka pase. M pral Sendomeng. Oh pitit mwen, m pral Sendomeng paske m pral Sendomeng. Afè bagay masisi sa ki santi li ban m pwoblèm anpil paske m pa ka viv granmoun nan eta sa. Depi nan ti tak tak m pa t janm tande sa, kounye a m tande yon nèg bannann ki vini di m konsa masisi egalize. Ah, m pa ka rete nan bagay sa yo. M pa ka, m pa konprann. Sa fè w mal, eksplike m. Men fò Nou gen tout sitwayen peyi a ki p ap janm aksepte bagay sa yo fèt. E anplis nou gen sektè pwotestan an k ap preche levanjil ki p ap janm kite jan de bagay sa yo fèt nan peyi a. Ak ki kè yon pastè pral kanpe pou l ap marye de gason? Kòman pastè a pral kanpe pou l wè l ap marye de fi, sepandan Labib pa vle jan de bagay sa yo? Antouka, m swete ke ou konte sou sitwayen peyi a, konte sou sektè pwotestan an ki p ap kite jan de bagay sa yo fèt nan peyi a vrèman vre, retounen lakay ou, Men pitit gason m, depi e nan lòt peyi, tankou Etazini, Brezil, ou wè fanm a fanm marye, gason a gason marye, ou pa konn kòman bagay la ap ye demen pou mwen, paske se Sendomeng pou m ta lage, men malgre ou di m pou m antre. Wi tonton, e nan lòt gran peyi yo, fi ak fi marye, gason ak gason marye, men nan peyi Dayiti, jan de bagay sa yo pa ka fèt paske Ayiti se yon ti peyi li ye, bagay sa yo. Se vre nou toujou tande yo nan lòt gran peyi, Brezil, Etazini, e an Ewop, nou toujou tande gason ak gason ap marye, fi ak fi ap marye, men yon ti peyi tankou Ayiti mezanmi, si yon moun ta di pou legalize jan de bagay sa yo, ki kote l ap rive? Kòman sa pral fè fèt? Antouka tonton, m konseye w, sa p ap janm rive fèt nan peyi a vre, ou kapab rete lakay ou, ou pa bezwen pati al Sendomeng paske nan aj ou ye la a, depi ou piti ou pa t janm konn pati al Sendomeng, pou se konnya la pou ta kapab leve pati pou al Sendomeng. Bagay sa yo pa ka fèt, m ka konprann sa fè w mal se vre, men an nou konte sou sektè pwotestan nou an plis sitwayen peyi a ki p ap kite jan de bagay sa yo fèt. Antouka tonton fòk ou rete, rantre lakay ou, e mwen menm m pap rete non m prale paske depi m maten m nan lari a la m ap chache m ap chache travay mache dèyè chèche seve pou m wè èske lavi mwen bagay pou m fè men jiska mentnan Ou pako jwenn anyen menm? M poko jwenn anyen. M swete ke w rantre lakay ou paske m pap rete, m ap prale, m ap retounen kote pou nou pale. Ebyen pa gen pwoblèm pitit mwen. Rantre lakay ou. M ap bezwen w wi, fò nou pale wi. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok. M ap retounen kote pou nou pale. Dakò. Syè! Mesye! Koze masisi sa fè m pase tout granmoun wi. Babekyou entegre nan peyi la. Li pa janm konn wè jan de bagay sal sa yo. Se kounye a, pwofesyonèl k ap di gason marye ak gason, fi marye ak fi. Bagay sa, nan sa ke li di. Gade si! Si oh, kanmenm! Ah, gen pou piti. Ah, la chita. Men maten pitit mwen an li sòti. Lari a deja pa menm bon menm, timoun nan sòti pa janm rantre. Peyi Dayiti sa menm si wap chache travay wap jwenn manje pou bay manman ak papa pou travay kote ou pap menm jwenn travay. Kèm sote la li poko janm vini peyi a pa menm bon menm. Koze masisi sa fè enpak sou tout granmoun, sou tout granmoun, sou tout sitwayen anndan peyi a. Gade tonton m yon granmoun ki gen 80 tan depi l ap viv nan peyi. Se la l fèt, la l grandi jiskaske l gen 80 ane sou tè l. Se kounye a koze masisi. Jiskaske l wè Granmoun nan wè meyè solisyon fòk li ta pati pou peyi a. Tèlman li pa ka tande koze masisi sa. Bon kote w sot ak bagay sa? Pitit banm zen an non, banm zen an. Ah, ou twò cho pitit. Ah, banm zen an, banm avanse banm pitit, ou konnen. Pitit ou konnen tout moun ap pase mizè pitit. M jwenn yon granmoun, te granmoun pitit. Non. Ou ap jwenn tout sa m bezwen nan granmoun nan pitit. Sa pitit. E pou banm nimewo papi a pitit. Oh, sa m kòman sa? Oh, ou cho twòp. Ebyen ou menm ou pa konn lè w gen zanmi w ap byen pase se pou w vle m pou m byen pase tou tande banm nimewo papi a. M pap kapab epi m fini dakò m pap kapab. Oh Bondye, mwen resi rive lakay la ankò. Mache, mache, mache jis pye m fè m mal. An dat sa mezanmi depi sa fèt kote li fèt e ou konnen depi l fè anpil tan deyò depi l fè anpil tan deyò e kè m pa kè m pa nan plas mwen. Manman! Woy pitit mwen kòman w ye? Sa w konn la bon m rantre wi apèn antre la fatige. Apèn apèn m sou nou la wi. M anfòm. Kòman w pase jounen an? Anfòm wi. Eben ou move zanmi ou ye. Ah m pa move zanmi. Se ou mwen m pale zanmi m. Eben pa vin pale m de koze papi w. Ah gad kòman fanm ye mezanmi pou tèt vye nèg la ki te la la. Eben banm nimewo papi a. M di w m pap kapab epi m fini. Eben ok pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Men maten w pati lespri m pa anpè men ou konnen peyi sa pa menm bon menm. Wi manman peyi a pa bon vre men ou konnen m te oblije ap mache bat lari a pou m wè Si m pa jwenn yon ti travay paske aprè tout sa yo fin fè pou mwen, m pa wè kounya la pandan m fin lekòl mwen pou m ap chita la epi pou se ou menm ki pou kontinye ap fè estrateji pou jwenn yon pen pou n manje. M wè li enpòtan pou se mwen menm ki pou ta ap travay nan moman, lè w bezwen yon bagay pou m ba ou l se pa ou menm ki pou ta ap fè estrateji ankò. M konnen sa, pitit mwen, depi yon manman travay, depi ke li redi li leve pitit li, demen si Dye vle pou l jwenn bon rezilta. Kounye a la, tout kote m tcheke travay yo, Ou pa jwenn. M pa jwenn anyen. Yon sèl moun ki di m li ka fè m jwenn yon travay, men li di m konsa fò m ta peye l 50 mil goud. Tèt chaje pitit mwen. Kote w pral jwenn 500, konbyen? 50 mil goud. 50 mil goud? Tèt chaje. Ou konnen m kòmanse granmoun, 500 mil goud, konbyen kòb li fè? 50 mil goud, sa vle di 10 mil dola. Tèt chaje. 10 mil dola. 10 mil dola. Bon, si nou te gen 10 mil dola, manman, èske se travay m ta pral peye pou m jwenn avè l? Non, men ou ta ban mwen m mete nan komès la, komès la deja tou kraze nan men m. Wi, bon, ou pa tande koze. Kisa pitit mwen di m? M sot pase anba la pandan. Kijan w ye menm aprè sa? M anfòm. Menm si w rayi m avèk ou, menm si mwen rayi m pitit. M anfòm. Poukisa m rayi w la pitit? Pou nèg la. Lè fin di w ap bwè djo pa vle lepè, mwen menm konprann mwen. Se ti jèn jan m pran. Pitit, wè m tèlman byen, wè jan m fè, m byen bèl. Je de look. Se sa. Kounye a w rayi m pou nèg la la. Poukisa madanm? E ou pa poko jwenn nonm pa w la? Non madanm, mwen pa kwè la toujou. M pa rayi w. Jan m wè pa nan ki te rayi m pou nèg la wi. Poukisa madanm? Ann rezève telefòn sa la. E, ban m di w. Ou pa janm pran nouvèl a e m pa sonje non tifi sa non. Lovely. Hey! Lovely pitit, Lovely vòlè yon lajan nèg li vòlè, li sove, li kite vil la. Pa ban m zen! Hey hey! Se fi ki pa janm wè l la. M sot pase anba kote tonton m nan la. Sa tonton w di w? Lè m rive, m jwenn misye avè malèt li nan men l, valiz nan do l, li abiye kon pan. Li di m konsa ke l ap pati, l ap al Sendomeng. Kote vye frè m nan prale menm? Mezanmi, m sezi wi. Granmoun nan di m l ap pati, l ap al Sendomeng. Lè m mande ki sa l genyen, li di m konsa, bon, se depi l piti l ap viv nan peyi sa a, li poko janm wè sa k ap pase pou lemoman la a, li oblije pati pou l kite peyi a. Kisa k ap pase pou lemoman ki fè frè m pati a? Li di m konsa, l tann yon kesyon de masisi k ap pale nan peyi a, yo pral legalize masisi, e li menm li gen 80 ane sou tèt li, li poko janm wè jan de bagay sa yo, se nan lòt peyi, se tankou an Afrik, an Azi, li konn tande y ap pale di gason ap marye ak gason, e fi ap marye ak fi, li pa janm konn wè jan de bagay sa yo nan peyi Dayiti. Se konnya la li vin ap tande yo pral legalize masisi, li di m li oblije pati pou l kite peyi a. Men ou konnen, nan peyi a nou gen sektè pwotestan nan peyi a k ap preche levanjil, ki konnen labib byen, ki konnen labib byen, ki pa vle jan de bagay sa yo. Epi nou gen sitwayen yo k ap viv nan peyi a tou, ki pa t ap janm kite, ki pa t ap janm kite bagay sal sa vin fèt nan peyi a, legalizasyon masisi a. Kòman moun yo pral gade timoun k ap grandi yo kounye a pou timoun yo vin gran, pou y ap wè gason ap marye ak gason, fi ap marye ak gason, ap marye ak fi, kòman pastè yo pral gen kè pou yo kanpe pou y ap selebre maryaj fi avèk fi, gason avèk gason? Bondye gran pitit pa gen Bondye pa ka fè paske lap detri yo lap detri yo m pa kwè se ayiti menm pou masisi vin fè bagay sa pou madivin jan yo di bagay la m pa kwè se nan peyi dayiti mwen nan lòt peyi yo m konn tande moun ap di sa men pa ayiti a. Kounye a la mwen oblije pale avèk tonton m e m fè l konprann ke jan de bagay sa yo pap ka fèt nan ti peyi sa paske yon ti peyi tankou Ayiti pap ka gen jan de bagay sa yo ladan. Kounye a vye fanm nan asèpte li rete. Kounye a la li rete, li fè l rantre lakay li, bon m pa konnen si l a pran yon lòt desizyon aprè m fin ale, men kanmenm m fè l rantre lakay li. Men pitit mwen pa dezespere lavi a s on boul li ye, yon jou Bondye ap fè w jwenn yon travay kanmenm menm si ke w mache, ou fè tout sa pou w fè, pèdi jounen w deyò, Bondye ap rezoud sa kanmenm. L ap fè kè manman w kontan yon jou kanmenm. Pa dezespere, pa dekouraje. M fè yon ti manje la, yon ti bout bannann ay gade ay pran vòlè w. M swete ke Bondye fè sa pou mwen paske si Bondye pa fè m jwenn yon travay pou m ede w, m p ap vrèman santi m alèz. Paske pou tout sa ou fin fè pou mwen, m rive nan moman kounye a la se mwen ki pou travay pou m fè yon seri de bagay pou mwen. Men w ap travay pitit mwen, pa dezespere. Mèsi bokou manmi, m a wè si m ka. Depi maten nan lari, gaz, plon, e fòse pou manje yon ti bagay. Mezanmi, depi maten pit la nan lari, Li pa jwenn travay, yo mande konbe tèt. Kote m jwenn kòb sa m pral bay la menm? Kote m jwenn li? Bon chache moun al chache epi e mande y ap mande ankò. Epi men frè m ankò ap pati akoz de ma de fi, de gason. Tèt chaje. Peyi sa fini nan men moun. Ehe! Se fi ki pa janm wè la, e ki wè sou Facebook. Li tèlman bèl, m wè gwo pitit. Li bèl. Fò m bay fon ti pipi pase m gon dout nan lari a m ale non sista. M ap vini. Gade fè lè, li pa vle ban m nimewo a non m ap pèlen. Li gen lè pè, m ap chache nimewo a cheri. Fò m byen pase tou. Fò m fout byen pase se oh! Men Men nimewo a, ban m pran l. Ayisyen depi w wè y ap byen pase, yo pa vle lòt byen pase. Kounye a la pou m kite sèl ou menm jwi ti lepè a, pa mwen. M ap al woule m anba lepè a la pitit, pou m te ka jwenn ti lepè a. Bon, m gentan anrejistre toujou. M tèlman kontan wè w. Ni mwen tou wi kòmè. Eben ale m ta prale wi m ale. Ciao sister. Ciao. Kounya e ki te rayim pou nèg la la depi jan nap pale nèg ki te rayim la wi mezanmi vin gade tiyem pou nèg la non humm. Avan yè m pa wè mennaj la, malgre li kòmanse fè ta men kanmenm fòk mwen rele l pou m fè yon ti pale avè l pou m ka wè l tou paske nou pa wè depi avan yè. Alo Kòman w ye cheri w anfòm? Mwen deyò a wi silteplè èske ou ka fè yon ti rive kote m? Wi mwen nan biwo ou konnen menm lè l kòmanse ta men kanmenm mwen oblije rele w pou n fè yon ti rankont paske depi avanyè m pa wè w m vrèman sonje w. Ebyen dakò m ap tann ou. Ok mèsi. Bye. Mesye oh jodi a wi se fè nou gras atò yo bay kouran jodi a fè 7 jou depi yo pa janm bay kouran èske nan lòt peyi se konsa li ye moun yo se nan blakawout yap viv pandan ke yo gen prezidan nan peyi se pa sèl nou menm ki nan jan de bagay sa yo oh cheri kòman ye bebe.